Ou te ansent li epi ou pati. Ou pati. E sa yo bezwen konnen. Wi, fi a di ki mari l, m pa konn kote fi a ye. Tande, M pa konn kote fi a ye. Kesyon pou ta di m, e si w te di m non, w pa janm al nan fi. E m pa konnen te, Men ou di m verite, rien que la vérité, m dakò avèk ou. M dakò avè w. Kesyon an blan. Kesyon an. Èske ou konn al nan fi? Non, m te ale nan fi, wi. Vwala. M te mete fi nan kay. Se la kounye a mwen menm kounye a, m pa ka defann ou. M te mete fi nan kay. M te fè fi a kòmès. Mezanmi. Fi a pa konn anyen. Fi a pa menm fi a pa menm avè Liline. Ok. Yon ti moun sòt li te ye. Blan, ou wè m cool down dekwa pou moun yo ka tande, telespektatè yo ka tande byen kesyon m ap poze w la. Wi. M konn ki bagay la menm. Ou te nan fanm? Non, wi, m te nan fanm vre. Trè byen. An timoun piti m te pran. Tande, tande blan. N ap di l grenn pa grenn blan. Ok? N ap di l grenn pa grenn. Ok. Ou te nan fanm? Wi, m te nan fanm vre. Ou te met fanm nan kay? Wi. Ou fè bagay avè l? Wi. Ebyen blan. Se la pwoblèm nan. Kounye a sa pou fè, se pou rele fi w ou te met nan kay la ou fè bagay avè l la, pou konn se pa fi sa, se pa M pa fè pitit avè l. Non, blan sa. Non, blan di l pa fè timoun. So, si blan di l pa fè timoun avè l, ki vle di, daprè mwen menm, pitit la pa pou blan, paske blan t ap konnen si pitit la e pou li. Men blan m wè pitit la sanble avè yon tèt koupe. Wè. M wè ti nèg la sanble ak blan. Yeah, tèt koupe. Men sa fè m oblije. Blan e zanmi m, m konnen m byen avèk blan lontan, kounye a m vin anplis parenn e blan se fiyèl mwen. So, se dwa m pase m pa konnen blan nan te nan vagabon, te nan fi. Ou konprann? Non, blan ta pral, li ta pral marye avèk fi a, se paske blan vin pati. Yo te renmen nòmalman. Men blan pa t renmen l paske blan di fi a pa t entèlijan. Wi, blan ta pral marye. Se paske, e paske blan vin pati. Non, lè sa m te timoun, m pa t konnen. Èske w rele moun sou rezo pou konnen èske se pa yon buzz li ye? Non, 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 non. M pale avèk jèn gason. Se lè m rive lendi, si Dye ve, m pral bay moun yo detay. Kisa m pale avèk jèn gason an. Se pa buzz l ap fè. Non, m pale avèk jèn gason an. Ok, m pale avèk tonton jèn gason an. Pa kipe, pa kipe moun nan. E m sot pale a manman m. So, blan poko fini monchè. Non, poko fini. Non, ok, ok. Non, ou pa ka leve monchè. Se yon entèvyou w ap fè avèk Ti Wil blan. Non, oh, l pral bwè. E bwè, l ap bwè, l ap bwè. L ap bwè, l ap bwè. Blan sezi de bagay sa yo, brother. Yeah, blan sezi anpil. Se yon ti soda l ap bwè. M pa nan bagay sa, Blan, Blan, ban m poze w kesyon. Ou pa vle Liline konnen ki fè ou rejte sa oubyen? Paske si Liline konnen l ka kite w. Liline konnen. Liline konnen, okontrè Liline pale avè m. Lendi si Dye m ap bay moun yo detay sa Liline di m. Se bagay serye la. Men pa kipe moun. Ok. Moun ap di sa pou. Men ou di w te fè bagay a fi a. Ey, respekte chanèl la. Non, men se bagay pa. Non, men bagay sa. Ke men bagay sa. Non, non. Menm si sa. Mande tout moun yo, m pa ka di okontrè, m byen bwose, m byen bwose li, mwen di bagay. Non, non, non. Bon, ou doute nan fi a, e pa vre? Ok, DNA. Gon moun ki di pou nou fè DNA. Ok, gon moun ki di pou nou fè ADN, mwen m pral Ayiti. Avan Blan temwanye la, Wi. Blan deklare ke l te avèk yon fanm Ayiti. Wi, lè sa m te timoun. Li mete l, ki yon fè konnen l pa t ansent Blan. Paske m wè ti nèg la sanble avè w. Hein? Yeah, DNA ap bon. Wi, m wè, e si e pitit, e si e ta pitit ou Blan? Blan, tande, tande, pa di ankò. Blan, si e ta pitit ou. Timoun li yo pitit mwen tou. Hein? Timoun li yo pitit mwen tou. Non, yo se pitit ou, se papa yo. Ou se papa yo a manman yo, men pwoblèm mwen, m ap di w, m ap pale w pitit pa w menm.